fè m te envite nou jounalis yo. Mèsi anpil, se te yon onè pou m te pale devan nou, paske san nou, m pa t ap ka pote mesaj la. Senatè, semèn sa yo ou fè objè d'anpil kritik de la part de tes collègues de l'opposition. Edmond Beauzile pale de ou, pas plus tard que ce matin, ansyen senatè Rony, Rony Célestin ou Mondestin, je ne me rappelle plus de son nom, e di ke w se pòtpawòl w ap travay ak anbasad amerikèn. Donk, de politisyen mantè, kòwonpi ke w ap pale la yo, se de moun sa yo. Tande. On gwo jounalis tankou ou menm, k ap travay nan yon gwo medya tankou w, ou mete bèl chemiz, sentiwon mawon pantalon, ou mete sentiwon anndan pantalon, epi yon moun tankou ou menm, mwen jis al bay yon konferans, epi gade ki kalite non w ap site. Se grav wi. Se grav wi. Se grav wi. Se grav, se grav. Mwen m panse se yon kesyon a pral poze m, sou kesyon dola, sou kesyon kilè Jovenel Moïse prale, sou kesyon sa yo, epi men se moun ki fin mouri politikman palan, m rele yo Dayina kòn siye, sistèm nan pa gen moun, epi men se yo a vin repete la. Se de yo n ap pale a? Lontan, lontan monchè, lontan, lontan. Ou pa lè ou site non m nan radyo, ou di yo rele m, m di e pa vre. Yo pa janm rele m vre non. An nou regle bagay pou Ayiti, paske moun sa yo se moun ki fini. An nou pa site non moun sa yo. Sèl bagay, ban m pale avè nou. Ou pa wè, lè kesyon kowonaviris lan, on pouvwa ki an plas, menm on ti moulen m anba, li fè l al inogire l. Epi nan moman kowonaviris lan, m wè tout lidè ni pouvwa, kisa yo pote kòm sipò? On seri de ti kach nen epi yo make non yo sou li. Epi avèk on seri de ti kin, epi yo make non yo sou li. Sèl sa wi. Alòske nou pitit Desalin, nou fè mirak nan peyi a. Men mirak sa yo, si pouvwa a te gen materyèl sa yo, pouvwa a t ap fin anwo yo wi. Alòske sa nou fè a, ni pouvwa, ni sektè ekonomik pa ka fè l. Alòske pouvwa sa, tout bagay li pran oubyen l fè, li inogire l. Tèlman yo bezwen poze aksyon. Men yo pa kapab. Ou wè jodi a, m ap tou di sa devan laprès. Pitit Desalin, Kèlkanswa sitiyasyon peyi an twouve l ladan, n ap prezan. Kite demen maten m tande gon inondasyon Jeremi, n ap prezan. Demen maten, kite m tande gon pwoblèm Okay, n ap prezan. Nou bay tèt nou misyon sa a, pitit Desalin. Nou pitit Desalin, sèt fwa si, nou pa pou kò nou pèp ayisyen. Se pou nou konnen byen, sistèm nan rive nan limit li, yo pa gen moun ankò. Mèsi anpil pèp ayisyen. Kisa w reponn de akizasyon ki di ke se pouvwa k finanse kanpay lè kovid la, yo menm di ke se nan yon depo Dèlma 19 ke ou te stoke materyèl yo. Kisa w reponn? Bon mezanmi, yo di se materyèl ki te la pou kowonaviris la. Tande wi. E pa kowonaviris non, kolera. Kolera m kwè se 2008 se sa? 2010, eskize m, 2010. Epòk sa a, lè moun nan gen kolera se te dyare l te gen. Alòske kowonaviris la fò gen vantilatè atifisyèl. Se de bagay diferan. Materyèl nou gen yo, kabann ke m bay anpil kote. E pa kabann oubyen materyèl sa yo. Bon, tèlman bagay sa pa t alamòd, bon, pa gon jounalis ki ka di m, apati de 2010, yo te konnen kesyon vantilatè atifisyèl. Bon, nou tèlman pa konnen, gon lidè politik ki te nan pale de sa, l al Vanneau Canez, l al achte. M pa konn si nou konprann. Jodi a, tande, tande wi, tande. Tande, tande. Madanm prezidan ap mete men nan kowonaviris. M wè se yon seri de ti mas tou piti avèk yon seri de ti kin l ap bay, podyab. Epi nou se pitit Desalin wi pèp ayisyen. Yo nou pa nan rans ak pèsonn moun non. Ou panse pouvwa sa ta gen materyèl sa yo, yo pa t ap fin anwo yo nan peyi an. Ou pa lè n soti n al nan yon zòn nou fè zòn nan tranble, se pitit Desalin nou ye. Paske jodi a nou vle bay yon egzanp. E laboujwazi ap pran kou a. Pouvwa a pran l, klas politik la pran l, e mesye bank yo ap pran l. Pa gen anyen yo ka fè la pèp ayisyen. Ou wè yo rive nan kafou, menm manti yo pa ka bay. Bon pa menm ajan yo pa ka pran kò nou, pa gen moun ka pale pou yo. Nou nou fin anwo yo, yon pakèt jèn sou rezo yo ap frape! Konpliman jèn yo. Epi, vye Dayina kòn siye yo ap fout anmède moun nan peyi a. M ale.